sou politik. Akoz de kriz politik ki ann Ayiti, akoz de presyon politik ki ann Ayiti, akoz de pèsekisyon e enjistis tou, koripsyon ki ann Ayiti, se sa k fè ou ka wè pifò Ayisyen ki antre nan peyi Etazini, yo mande azil sou zafè politik. E wi, Ayisyen ki mande azil sou zafè politik nan peyi Etazini sipoze ta ka jwenn azil nan peyi an. Poukisa? Paske nou konnen kriz politik ann Ayiti an, li vrèman enpratikab. Pa sèlman kriz politik la enpratikab, gen yon bagay ki sot rive ann Ayiti, lè nou te tande pale de asasina yon prezidan. Sa fè se premye fwa nan listwa, e bon, m pa di se premye fwa nan istwa peyi Ayiti non, men sa fè prèske plis ke 145 an depi nou konnen te gen yon istwa ki te fè nou konnen te gen yon Ayisyen, te gen yon prezidan ayisyen ki te asasine. Se sa k fè nan moman sa a, yon Ayisyen ki mande azil nan peyi Etazini, ki mande azil sou zafè politik, li ta sipoze ka kalifye nan azil. E youn nan bagay m te toujou fè konnen, youn nan bagay m te toujou fè konnen, yo te jwenn rezon k fè anpil Ayisyen pa kalifye nan azil nan peyi Etazini, se paske pa t gen preparasyon ki fèt. Pa t genyen preparasyon ki fèt. Rezon k fè, ann pran egzanp, yon Ayisyen ki antre nan peyi Etazini, ki pa konn sistèm lan, ki pa konn istwa a, e dèfwa yo pa gen yon moun ki pou esplike yo sistèm lan, yo pa gen yon moun ki pou esplike yo kilti peyi Etazini, yo pa gen yon moun tou ki pou esplike yo kisa azil lan ye. Dèfwa yo fè azil lan, men yo pa fè preparasyon pou yo al devan jij. Yo pa fè preparasyon pou yo al devan yon ofisye imigrasyon. Se sa k fè nou te di, nou menm ki fè preparasyon azil pou moun, nou menm ki ede kominote a prepare azil, nou te la pou n te, nou pa t la pou n te prepare azil, pou nou te pa prepare azil sèlman pou ou, nou te la pou nou te esplike w, pou nou te prepare w avan w al devan yon jij imigrasyon. Se sa k fè, chak vandredi, n ap la nan aprèmidi pou nou pale w sou zafè azil. E ou menm tou, si w ka vini nan biwo nou, e chak vandredi, nou ta byen renmen w la pou nou esplike w kisa azil lan ye, pou nou prepare w avan w al devan jij. Tankou jan m te toujou di, tankou jan m te toujou di, anpil jij fè konnen, se pa paske yo pa vle, yo pa konn sitiyasyon politik ann Ayiti, se pa paske yo pa vle bay Ayisyen azil, men se paske dèfwa lè yon Ayisyen rive nan yon kot imigrasyon, yo pa fòseman konnen de kisa y ap pale. Yo pa fòseman konnen kisa azil lan ye. Yo pa fòseman konnen de deklarasyon yo voye, deklarasyon yo voye bay jij lan. So, sa yo vrèman enpòtan, e nan moman sa a, se sa k fè nou menm, nou te wè l enpòtan, chak vandredi n ap la ansanm avè w pou nou anseye w de sou zafè azil, pou nou prepare w avan w al devan yon jij imigrasyon oubyen avan w al devan yon ofisye imigrasyon pou azil. Pa bliye, ou ka rele nou nan 305 793 41 80 90. Nou ka pran randevou avè w. N ap la chak vandredi, nou ka pran randevou avè w. Si w ka vin nan ofis nou, nou ka mete w chita, nou esplike w kisa azil lan ye, nou prepare w. Menm ke, menm.